Kyèt. Pa di m sa m panse a se sa non. M pa renmen andwa sa nou ye a non timoun. M gen yon presantiman. Chama, pa enkyete w non cheri. Andwa se youn nan pi bon andwa ki nan lokalite a. Plizyè moun toujou vin la toujou. Vin pase bèl moman, ti plezi ak mennaj yo. Se yon bon andwa li ye. Mwen, m pa di l bèl, m pa di l pa bèl. Dayè mwen men plezi m vin pran la. Gade, deja gen fanm la mwen menm, èvè jan fò m pran plezi m mwen menm. Gade. Fason l ye, plezi. Nou pull up, plezi n vin bay, pa gen limit bò isi. Nou pa nan krèk nou menm. Franchman, si m te konnen nou de sa t ap la, m pa t ap la, paske m pa renmen pati avèk nou, nou menm. Tankou w menm, ou pa konn wout la? Se vre nou vin pran plezi a la, men m wè n ap fè anpil diskisyon, n ap pale, sèl sa m ka konseye nou, eseye pran plezi a avèk anpil kontwòl. Paske nan pran plezi a, ann gade pou n wè pou n pa met tèt nou nan yon deplezi. Ok? A timoun, poukisa nou pale konsa? Si s on bagay n ap fè l, ann fè l nou fini, paske m kòmanse fatige la. Antouka mesye dam, pandan n ap distrè nou la, mwen menm gon bagay m pral regle la, m ap vin jwenn nou talè. Monchè al nan wout ou tande papa. Tankou ou menm sa w gen? Ou wè m ap kriye oubyen ou wè m ap souri? Souri. Frè m. Sa k genyen? Forè a li gen yon limit. E vre kòman l gen limit la? Sa k pase? Ok, m pral di w. Tout sa ke yon moun fè isit la, li gen yon pri a peye. Lè w di m li gen pri a peye a, kòman pri a peye a? Mwen menm lwen. Ok. Ben se pou m di w forè a, li gen limit. Tout sa yon moun oze fè, se li menm k ap wè l. Se poutèt sa ke m vini la, pou m di w ke si toutfwa yon moun li ta oze rantre kote li pa ta dwe rantre a, santans lan se pou nou. Ebyen kounye a kisa pou m fè? Ebyen nou ap la, gen kote ke nou ka antre, gen kote pou nou pa antre. Ebyen kounye a kòman m ap fè konnen kote pou m pa antre yo? W ap konnen l. Men sa k ap di m sa? W ap konnen l. Se poutèt sa, m ap di w, santans lan isit pa janm piti. Ok, m konprann sa w di a wi. Mwen byen konprann sa. Se pou rezon sa a, m ap remèt ou kat sa a. Se yon kat ki pral defini tout sa ke m di w yo. Ok, m konprann sa. Men kòman m ap sèvi avè l? W ap sèvi avè l nan fason pou sèvi avè l. E m p ap responsab anyen isit la. Non, kounye a la, fò w ban m òd de kat la. Ou fin ban mwen ou pa di m, ou di m ap sèvi avè l, se pou m sèvi avè l. Ou wè l deja. Li make lavi ou lanmò. Tann santans nou depi nou dezobeyi ansanm avèk sa ke m di an. Forè a gen yon liv, moun pa dwe ouvri l. E depi yon moun oze ale kote liv sa ye a, se li menm k ap wè l. Men m panse se kat la ki ka ba moun yo aksè pou yo ouvri liv la. Non. Yon sèl bagay! Kat la li nan men w. Lavi ou lanmò. M pa gen anyen ke m ap di w ankò. N ap wè. Nèg la mennen w kote, Li deplase l di w l ap vini. Kòmsi ke monchè, mwen m gen de men, m gen de pye, m gen de je nan tèt mwen. M ka fè kote m vle la. Monchè, nèg la ka ap vini wi apa. Nèg la gen de pye l, ou gen de pye l. Ki kaka w ap vin di m la? E bagay sa m rayi avè w la wi. Oh, epa misye ap vin ban m deran, ou pa ban m kou. Monchè, nan mèt tande papa, ou konn sou ki moun pou al fout vin moute wi papa. Ou konnen m pa nan frekan avè w. Oh, gad kòman misye angran menm. Pandan m ap di w sa papa, m wè gon ti bagy blak anba la mwen m pa konn. Ti blak la? Manzè kenbe vre. Ah mwen lòt yo ap pran pòz atis yo mwen. Sa w ap fè, nou ka fòk li. Kòman nou ka fòk li a? Ah misye on frekan li, ou pa ka pran lòt yo? Non, nou fòk li a. Kòman n ap fòk li a de a? Non mwen e valè lòt fanm ki gen la n ap fòk li a de. Non monchè mwen menm ti baby sa, sa la. Ah mwen m prè la mwen m ka fout. Ok. Mwen m pa nan bagay gade l anba la. Ap byen pase avèk. Wè. Epi tou l pi diferan. Lòt yo ap pran pòz sou moun mwen m p ap frape menm nan figi youn la. Li byen sexy. Li konn abiye. Ti pòch bouda l menm se. Antoulèka wè lòt papa. Wè lòt. Ou pale twò byen de madanm. M wè l ou wè l. Ou pale twò byen de madanm mwen la papa. Je w pou ou, je m pou mwen. Antoulèka jwenn lè la tou madanm mwen la. Li tou madanm ou. Bal byen la m met yon ti tòk sou li. Bon m konn koze pa sou yo l tou madanm mwen. Epi sa ap fini. M pa konn koze pa sou li. Li konn koze. Kisa w konn pou di fanm? Li konn koze. Epi kòm ou konn koze, m ap wè ki nèg k ap pran fanm nan. W a fè l pa madanm mwen. E ok. Li konn koze. E manje? Bon, vye nèg sa li menm, kote l ap sot la? Se toujou nan raje. Na sonje m pale nou deja. Ok, ou pale nou. M pale nou de wap. A mi sa vin di nou la. Atansyon. Monchè dayè ou t mennen tèt ou la men ou pa gen anyen pou vin di nou menm. Ok mesye. Mwen antouka pa gen moun ki timoun piti la avèk nou. Tout moun ap regle afè yo. Monchè, ou sot kaka nan raje a papa, al nan wout ou tande papa. Kite l. Ou kaka pou m ta pile sou m pap demare w anba. Li konnen bon moun li ye. Ok. Oh mesye, sa n ap fè nan forè a la? Oh, enben chita nou chita. Enben nan yon vilaj misye te mennen nou. Men m te kite nou yon kote m te di nou m ap vini. Ou te kite nou yon kote. Ou gen de pye w tout moun gen dwa mache, tout moun gen de pye. Men èske pa m vin avè nou la? Ou k vin avè nou la. Non, ou vin avè nou la. De pye nou vin avè nou la oubyen ou vin avè nou la? Kòm m pa ka pale avèk nou la, m bezwen nou anba a, mache vin al jwenn nou. Monchè, kisa w pral di nou frè? Kisa w pral di nou? Enben, n a ret nan forè a. Enben, e pa t nan forè a n te vini. Kòm m bezwen anba, m pral regle afè m menm. Nou prale men n p ap desann anba a pou ou. Ou gen afè, w ap pale avèk moun ou an menm. Pran pòz li kòmsi e li k chèf tout moun la a. L ap chèf, l ap chèf moun li yo anba. Chèf medam yo, mwen m pa gon nèg m ap tande la, Èvè Jan. Bon, antouka, bon m desann m al met tòk sou madanm mwen anba tande papa. M gen bagay m pral veye anba. Josi m pale w. Oh, dat m ap tann ou la m pa janm wè w. M t al yon kote nan forè a la. Oh oh, m ap tann ou lontan sa la. M gen yon bagay m pral pale avè w la. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Se bon soti. Kote la? Li la. Li bon pou ou? Sa w konnen k pase Josi? M soti nan forè a la. Bon, konn forè a gen yon moun ki responsab li? Soti m la? Oh wi. Men fò nou pran anpil pridans wi avèk timoun sa yo k la avè nou la. Pandan se tan m di w sa, m pale a mèt forè a. Mèt forè a di m konsa forè a gen limit. Gen kote pou moun antre, gen kote pou moun pa antre. Kisa w di? Jan w tande. Ebyen nou oblije pale a timoun yo. Ebyen kounye a se menm konn kisa w pral di wè la. Menm yon kat li remèt mwen. Ey! M gon kat nan men m. Paske m gen kote pou m antre nan forè a, m gen kote pou m pa antre. Gen timoun avè nou la wi. E sitou l di m forè a gen yon liv ladan l. Kat sa l di m kat sa se vi ou lanmò. Fò m fè yon jan m pale ak timoun yo. Men kounya kisa w ap fè? M ap oblije al pale avè yo. Men ann ale. Anben ann al non. Kisa? ka chita la, wi. Pou ki nou pale a? Wi. La, nou ka chita la. Paske nou toujou rebelyon nou menm. Nou kite nou yon kote, kounye a se chache nou fè chache nou nan forè a la pou nou jwenn nou. Enben, nou pa t ka mare nou, m fini. Mande m non. E konnen nou pa konnen sa k gen nan forè sa la. Mwen menm, sezisman m sot fè la. Met ti kòd nan pye nou si w pa vle nou mache. Anben oke. Vi ou lanmò forè a ye, tande. Yes. Konnen nou pa konn sa k gen nan forè a la. Nou pa pè. Ban m di nou yon bagay. Raple nou depi lè m fèk parèt la, m di nou m pa renmen andwa sa. Paske m gon presantiman. Epi m wè nou tout, chak moun ap di yon bagay diferan la. M pa konn sa k ap pase la a non. Si gen yon bagay, mete m klè. Paske mwen depi lè m parèt la, m santi gen yon bagay. Ou ka al lakay ou depi w pè al lakay ou. Nou pa santi nou bay pwoblèm? Ki pwoblèm nou ba ou? Èske ou tande? Èske n ap tande? M pa pale avè w non, ki pwoblèm nou ba ou? Chama, m sot pale avèk Josie la, èske ou wè sa kat sa make? M panse Josie ka ba w ti enfòmasyon de kat la. Men sa sa vle di m wè sa l make? Bon, m t al nan forè a, paske forè a gen yon mèt ladan l. Mèt forè a di m konsa, gen kote pou moun pa antre nan forè a, gen kote pou moun antre. E sa k fè wè l ban m kat sa. Wè kat sa, se vi ou lanmò li ye. Talè a la m sot, lè m t al kot mèt forè a, lè m ap vini, m wè gen de jenòm yo, m wè yo chita lòt bò, m ap pale avè yo, m di yo vin ale pou m ka al pale avèk yo. O, nèg sa yo moute sou mwen wi pou yo bat mwen wi papa. Yo santi pi mal. Bon mwen m regrèt m te pati avèk nou. Nou santi pi mal. Ou ka tounen lakay ou. Bon. Ou ka tounen. Sèlman, nou gen granmoun. Piga lè yon bagay rive nou pou granmoun pral di sesi sela. Monchè pa gen anyen k ap rive nou. Kisa k ap rive nou? Forè a gon mèt. Sèl sa m ka di nou forè a gen yon mèt. Bon, pou m byen di nou, forè a gen yon mèt ladan l. Li gen yon liv ladan l. Le jou yon moun ta eseye tonbe sou liv sa a, li ouvri l, l ap pase. Banm di nou yon bagay. Sou moun sa yo pap pa al ladan. Talè, ou konn sa m vin konprann? Sa k pase, Chama? Lè nou te vin la, depi lè nou fèk rive la sou jan yo te kanpe, Marlie te gentan di sa. Si l konnen yo te la, l pa t ap vini. M vin wè rezon k fè l te di sa. Bay, ou vin wè rezon an? Fè nou tounen. Nou p ap fè nou tounen, men sèlman pyès paran p ap pote m plent. Sa sèlman m ka di nou. Pa gen pyès inosan osi k ap peye pou koupab. Pa gen anyen k ap rive nou. Nou fè erè nou met grenn nan mouda nou. Non, ki byen nonm sa ki vin la k al regle afè l lan. E vre? Èske nou konn sa sa vle di forè a gon mèt? Forè a gon mèt. Gen kote pou n antre, gen kote pou n pa antre.